Misyon m poko fini Tati chérie. Ditou. Dayè pou m pi fran avè w, misyon m fèk kòmanse. Tu comprends chérie? Non, non. Pardonne-moi Tati, c'est parce que la prison était ouverte, j'étais sur la cour, m t ap fè yon ti mach, bagay eksetera. Epi se à mon retour m wè telefòn mwen kraze, pa de moun ki pa ekri m eksetera. Men non, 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 pa gen bagay konsa Tati. Se pa konsa m ap mouri Tati chérie. Non, non. Se pa konsa m ap mouri ditou. J'ai beaucoup trop de choses à accomplir, tu vois, après cette expérience. M gen twòp, misyon m poko fini Tati chérie. Ditou. Dayè pou m pi fran avè w, misyon m fèk kòmanse. Tu comprends chérie? Non, non. Penpòt sa k rive nan penitansye nasyonal, m ap sòti vivan cheri. On tranblemanntè mèt pase, prizon vide plat atè, m ap sot vivan cheri. Crois-moi si tu veux. Se sa k fè m pa janm pè. Paske je sais pertinemment je vais sortir vivant et en santé de cette affaire. E se pa premye fwa m ap di w li, hein. Wè m redi l ankò. M ap sòti vivan et en santé de cette affaire. Tapi wouj, sonje m te di w sa. M p ap ba nou manti. Chèf sekirite Jovenel la. Gade pou nou wè kòman l ap fini sou latè. Chèf sekirite Jovenel la. Sa k enèvan, Jovenel Moïse pral mouri, medam, mesye. Li va chita nan telefòn a Michel Martelly, l ap pale. Kèlke minit pli ta, nèg la pral mouri anndan kay li. Men poukisa nou fè nèg la sa, mesye? Menm si kòb la t anpil, se vre, menm si l te blo nou, men nou pa ta ka lage peyi a nan sa. Nou pa ka fè sa, mesye. Sa k plis enève m nan, medam, mesye, se 7 jiyè sa, medam, mesye. Pa ti fèt nèg yo pa fè Lèzetazini Damerik. Nèg yo fon fèt ki wès a nul autre pareil. Pandan nèg la asasinen yon peyi nan dèy, fanatik ap joure lòt, lòt ap joure moun, lòt ap joure lòt, epi asasen yo ap fete. Ou pa ka ap fete lanmò, asasina on nèg nan fason sa. Kiyès ankò? Menm si se te yon prezidan poubèl, men nou fè l sa. Epi pou e fèt nou fè mesye. Nou pa dwe fè sa. Nou pa dwe fè sa mesye. M konnen nou mechan. Mwen m konnen nou mechan. M konnen nou mechan. M pa janm voye tire nou on jou. Nou menm tout lasent jounen, se atak sou mwen, vire tounen, atak agoch, atak adwat. Mwen menm m pap mande lanmò pou nou mwen menm. M ap mande Bondye pou l chanje kè nou mesye. Paske m konnen nou pa ka atenn mwen mistikman, m konnen nou pa ka atenn mwen avèk konplo malveyan nou. 3 novanm, medam, mesye, 2020. M soti kot Yvner a. Yvner jis mete bagay flyers li. Nèg yo gentan konn kot Yvner ye Fort Lauderdale. Yo prepare yon vas konplo pou mwen, yo pran yon frè, yon dealer de drogue ki rele Carlos Perez, chaje tatouaj tout nan kou l, tout nan je l. Yo ba l gwo kadilak li, li vin kanpe devan, li double, epi l met machin li devan wanglè pa m nan. Epi zam ni dèyè do l, epi l vin frape vit mwen, l panse l konn vit nwa, li panse mwen sèl ki te la. Ou konprann? E nèg mwen yo fè l fè bak. Nou pa tire l. Nou chwazi pa tire l poutèt, pou la senp bòn rezon. Paske tire misye, se pral yon gwòs demach jidisyè l pral ye. Sa vle di de tanzantan, fò m al temwanye nan lajistis Ozetazini Damerik lè n fin asasinen vagabon an, menm si w te jwenn zam sou li. Nou pa gen tan pou sa. Nou te prepare n an konsekans. Nan Mikaben, yo voye ti vagabon sal sa a, e nan zo parenn san, tou sal dèyè a, tou nwè, je l tou wouj, ti vagabon sal, yo ba l on VIP ret tann John Colem Morvan. Yo voye menm on enfimyè. Nou pare pou yo. E mesye, e pa, m ap toujou pare pou nou. Se sa nou pa ka konprann nan. M ap toujou pare pou nou. M pa pral anmède nou. Men nou pa ka fè m tou pa al kote m vle a. Sa a vre pa gen èn ladan. M pa prale Kolonbi. Ha, sa a, nou p ap jwenn mwen la. M pa pral Jamayik. Sa a m ba nou legen nan 2 peyi sa yo. Men Santo Domingo m ap desann, m ap peye nou pou n vini menm si e lakay nou m konnen nou fò la. Etazini m ap peye nou tou, menm si m konnen lakay nou, m ap peye nou pou n vini. Sa pa gen blag ladan. E Kanada la tou, m peye nou tou. Atak la, li sipoze fèt fwontal. Nou konprann? Sèlman sou Eastern Parkway, yo pa t konnen m t ap la, yo pa t gen konplo yo te prepare. Èske w konprann? Sèlman sa. Men medam, mesye, se pou m di nou kòman nèg yo malveyan. Kòman a ki kè pou on seri de nèg konnen on prezidan pral mouri, sa pa di yo anyen poutèt lajan. Se pou sa w wè Ariel la m pa ka fè l konfyans, m te deja on nèg yo p ap tiye on prezidan konsa pou moun ki pral ranplase l la pa lye a meurtre lan, sa se sur. Paske si nou kite on enkoni nenpòt kèl lòt moun vin vini. Madam, mesye, tande m. Ou pral gon vas ankèt. Ou pa ka kite on moun ki inosan vin pran on tèt peyi apre w asasine on prezidan. Sa pa egziste. Sa, relasyon Ariel Henry avèk Renel Sanon, ansyen minis jistis Michel Martelly, ansyen sekretè deta, ansyen sekretè jeneral palè nasyonal, ansyen dilè de dwòg nan lame, ki met tout, medam, mesye, tout jij dezòd sa yo nou wè k ap fè, ki la, k ap fè tout zak, k ap lage kriminèl, k ap lage vòlè a, se mèt Renel Sanon. Tout sibstiti komisè di gouvèneman nou wè k ap fè tout dezòd sa yo nan sistèm k ap kraze, se mèt Renel Sanon wi. On manb enfliyan anndan baz Galil. Lè m di sa, nou gen dwa panse se blag m ap fè. Lè y ap pale de baz Galil la, nou dwe panse se Sonson La Familia oubyen on lòt nèg Le Resif ki pot zam. Non! Baz Galil la gen ministre. Li gen dèzòm ki poko janm touche on zam nan men yo. Sa vle di, li gen nèg k ap panse nan kominikasyon, li gen nèg k ap panse nan tout bagay ki nan baz la. Sa m fè la yo, m fè yo pou la repiblik. Gon lè k ap rive, nou mèt ap chèche m, nou p ap jwenn mwen. Sa se klè, kote m ka, kote m ap jwenn enèji pou m fè Ayiti kòtouni sa a, m gen 40 an la, premye mas m pral gen 40 an. Kòmsi nou panse ke a 50 an m ap gen vwa sa a, m ap gen enèji sa a. Non! Sa vle di kèlkepa, m pa wè mwen menm k ap pase sou latè epi kite nèg sa yo alèz, pèsonn pa konnen yo, yo kouche sou dodin yo, y ap dodine, y ap vòlè, y ap fè dil, epi yo kraze yon peyi plat, yo fini ak tout avni tout jèn gason, jèn fanm, epi pa gen moun ki janm site non yo. E sa m pa t wè wi. Men pi gwo atann mwen nan dizan ou pral jwenn John Colem Morvan k ap pale nan mikwo nan menm stil la, non. Chak bagay gen lè yo. Èske w konprann? On lè w ap chèche m, ou p ap janm tande vwa m. M ap chita on kote, m rilaks, m ap gade nou kòman, kote m pral jwenn kouraj ak fòs pou m degaje a jèn aj 40 an mwen, pou m batay kont kowonpi sa yo nan fason sa a. Non m p ap jwenn li. Men n ap toujou konnen gon nèg ki pase k pa achte figi nèg sa yo, ki batay kont nèg sa yo e ki diminye yo konsidere.